Hello, Bondye beni nou, mwen retounen ankò avèk nou. Nou vin fè yon lòt etid pou ou, e etid sa a se sou revelasyon, rèv, vizyon, e kòman Bondye pale avèk nou. Gen lontan m te vle fè etid sa a, paske mwen Bondye itilize revelasyon yo, vizyon yo pou yo pala, pou li pale avèk nou anpil. Menm lè yo pa montre nou sa nan legliz nou yo, men se youn nan fason ke Bondye pale avèk nou, e Bondye kontinye ap pale avèk nou chak jou, chak sware. Men nou menm nou leve, nou bliye sa, nou pa ba l enpòtans paske legliz la di nou li pa enpòtan, e legliz la fè n panse se vant nou k plen lè nou reve. O wi se kochma, o wi se paske bagay lan te nan tèt ou deja ki fè w wè l, se sa yo fè w panse, ebyen akoz de sa ou vin pa bay revelasyon w yo enpòtans. E mwen kwè si ke w te bay revelasyon w yo enpòtans, gen de bagay ki rive w nan, ki rive nan vi w, amèn, ou t ap gentan konnen pou pran bonè. E lè Bondye montre w yon bagay, se paske Bondye mete l nan men w pou kontwole l. Sa vle di Bondye ba ou otorite sou kèlkeswa sa ou te wè nan dòmi an. Se Bondye ki gentan montre w, ok, men sa ki pral rive. Lè ou wè yon bagay nan dòmi, se pa rive, se pa yon bagay ki fèt deja. Se yon bagay ki gen pou l rive dans le futur. Ok? Sa vle di, se yon plan. Se kòmsi mechan, avan ke li menm kòmanse fè sa l ap fè a, li nan panse l. Sa vle di kounye a la, Bondye gentan montre w. Bondye gentan pran devan mechan ènmi sa a pou li montre w plan ènmi sa a. Paske ènmi w yo, kòman yo fè plan yo, kòman yo fè move bagay sou lavi w, vye plan yo, lè yo fè yo, espedisyon, kout poud, maladi, echèk, yo pral fè w nan travay, kèlkeswa sa l ye a. Sa l ye, se yon ide ki moute sou kè moun nan. Epi moun nan, pandan ke l ap panse de ide sa, l ap travay li, l ap planifye kòman, ok, li pral jete w, kòman li pral met do w atè, kòman li pral fè w kriye. Se yon plan ki nan kè li, e Bondye di nou, se li menm sèlman ki konnen kè lòm. Ou menm ou gen dwa ap griyen dan avèk moun nan. Amèn, moun nan gen dwa ap vin lakay ou, moun nan ap dòmi lakay ou, moun nan ap dòmi sou menm kabann avèk ou, oswa moun nan gen kle kay ou nan men l, ok, ou bay moun nan aksè a mezon lakay ou paske ou menm ou sansib, ou renmen moun. Amen, men moun sa menm ap planifye pou l fè w mal. E men Bondye li menm ki chita pi wo pase tout moun, li gentan wè kè moun nan, kisa l pral fè san l potko menm soti al kay ougan sa pou ou a, Bondye gentan wè l. Amen. E Bondye gentan ba ou kontwòl, Bondye gentan ba w kle a. Amen. Men nan revelasyon Bondye gentan moutre w, men ou menm lè w reve bagay sa yo, lè w wè bagay sa yo, swa ou bliye, e menm lè w ta sonje tou, ou pa ba li enpòtans, ou pa priye. Amen. Lè Bondye montre w, se pou w ka priye. Amen. Se pou w ka priye. Bondye di tout sa ou mare sou tè a, l ap mare l nan syèl la pou ou. Tout sa w demare sou tè a, li deja demare nan syèl la. Sa vle di tout priyè ou fè kont kèlkeswa sa yo ta pral planifye sou lavi w lan, depi w defèt li sou tè a, enben nan syèl la Bondye gentan defèt li pou ou. Wi, ènmi sa a, l ap vin mete poud lan pou ou, ènmi sa a, amèn, l ap fè plan l, l ap fouye tou an pou ou, men w ap pase sou tou an, anyen p ap rive w, paske Bondye te gentan montre w li deja. Amèn, anpil bagay ki rive nan vi nou, Amèn. Timoun nan k ap bay pwoblèm nan. Amèn. Jèn fi, jèn gason k ap bay pwoblèm nan. Ou se yon paran. Bondye montre w sa k ta pral rive an pou te gentan kòmanse priye pou pitit sa. Amèn. Men, wi, pafwa ou bliye, e pafwa tou, ou just pa ba l enpòtans. Men si w te gentan kanpe, w ap priye pou pitit sa. Amèn. Pou travay sa. Amèn. Si ou te konprann tou, paske pafwa se paske nou pa konprann revelasyon yo. E priyè m se pou Bondye fè nou konprann, ban nou plis konprann, ban nou plis entèpretasyon de rèv yo pou nou ka konprann sa k pral fèt la e kòman pou nou priye. Amèn. Mwen gen lontan m t ap fè rechèch sou sa, lè m moute entènèt lan m ap chache, mwen wè gen anpil moun ki gen anpil videyo yo fè, y ap entèprete rèv, menm ayisyen m wè gen ki fè sa. Amèn. Men sa m pa renmen nan yo, se paske mwen wè y ap jwe kach kach liben avèk enfòmasyon yo, gen enfòmasyon y ap bay e gen enfòmasyon y ap sere. Amèn. Si se Bondye ki voye w pou vin pote yon enfòmasyon pou libere pitit Bondye nan erè, amèn, kòman fè w ap sere enfòmasyon? Amèn. Si se Bondye k ap ba ou, si se Bondye ki ba ou don sa a pou w entèprete, amèn, sa vle di pa gen anyen ou ta sipoze ap kache. M te gen youn mwen te poze kesyon, m mande l kòman, malgre m konnen wi, kòman ou sipoze, kisa w sipoze fè lè ou leve ou bliye rèv la? Ah, kesyon sa a, m a gentan reponn li, m a gentan reponn li. Really? Really? Come on. Ou gen yon enfòmasyon, mwen rele w, sa vle di se kòmsi yo ta, yo vle w peye yo. Ou, sa vle di, sa, e la sa pral montre w kiyès ki vyen de Dye e kiyès ki vyen di dyab. Paske w pa ka gen yon enfòmasyon, premyèman w ap sere l pou mwen, e ou menm fè m santi se peye pou m ta peye w pou ou ban mwen enfòmasyon sa ki biblik. Amèn. Sa vle di, se sa k fè m p ap menm fè commercial pou yo, m p ap voye yo monte, m pa pral di men kiyès, men kiyès, nou menm lè n a chache n a wè yo. Amèn. Men mwen menm depi m wè yon lidè de legliz, se sere l ap sere enfòmasyon pou pitit Bondye, m jete, m p ap rete bò kote w ankò. Amèn. Bondye di, n ap peri afot de konesans. E si lidè yo genyen enfòmasyon an, yo pa vle ban nou li, se akoz de yo menm, nou menm n ap peri. Amen. Si n ap peri, se akoz de lidè sa yo, paske genyen anpil nan yo ki genyen enfòmasyon an. M pa pral di se yo tout, paske si n ap peri ankò, se paske lidè nou yo ap peri. Paske si m ap peri, epi kote m prale a pa ban mwen enfòmasyon m bezwen pou m pa peri an, ebyen se akoz de ou menm pastè m ap peri. Se akoz de ou menm lidè yo, tout moun k ap peri yo, ap peri. Paske si w te gen enfòmasyon, si w te fòme, ok, mwen menm tou m t ap byen fòme. Si elèv yo ap fè zewo, si tout elèv nan yon klas ap fè zewo, ebyen se pa fòt elèv yo, se fòt pwofesè a. E sa m panse mwen menm. Sa vle di lè ou jwenn yon enfòmasyon, ou sere l pou tèt ou, ou pa pataje l avèk moun ki gen bezwen l, ebyen se akoz de ou menm pèp la ap peri. Se sa m vin di nou aswè a. Sa vle di sa fè Jezi te di nou, piga nou janm sispann chache, fò nou toujou ap chache, pa jis ale legliz epi pou nou jis tande sa yo di nou an, epi n al lakay nou, nou fè rès semèn nan, epi se fini. Non, chache, paske yo pa ba ou tout enfòmasyon ke ou bezwen pou ou chanje lavi ou, pou gerizon. W ap wè gen moun k al legliz lan ki ale malad, ki tounen malad. Why? Paske yo panse si yo poze men sou ou jodi an, yo geri ou, ebyen ou p ap tounen ankò. Men nan grenn ki p ap tounen an, nan 10 lan, te gon grenn ki te tounen. Ou pa bezwen yon milyon moun nan. Ou bezwen yon moun ki gen larekonesans. Ok, grenn sa ki te kwè, ki gen larekonesans, ki te retounen vin di Bondye mèsi an, ou ka fè legliz lan avèk yon grenn nan. Ou pa bezwen yon pakèt moun, ok, kòman yo rele yo, engra. Ou pa bezwen yon pakèt engra bò kote ou. Yon sèl moun ki genyen larekonesans ki tounen vin di mèsi an, se men se grenn sa a Jezi bezwen. Amèn. Men nou menm nou tèlman bezwen foul, nou bezwen piblik. Amèn. Nou pito kenbe moun yo an otaj andedan legliz lan olye nou libere yo. Fò n sonje tou, jijman se pa ou menm k ap bay li, se Bondye, se Bondye ki pral konnen kiyès ki pral sove e kiyès ki p ap sove, se pa ou menm. Kenbe yon moun an otaj andedan legliz ou. Amèn. Paske ou bezwen fè lajan, ou bezwen rich. Sonje nan dènye tan, kòman l pral ye pou ou. Amèn. Libere moun yo. Si w gen don de gerizon an, poze men sou moun nan, geri l, kite l ale, li menm si l vle retounen vin di Bondye mèsi, vin chita nan pye Bondye sa, li menm la chita. Se pa ou menm ki pou kenbe l an otaj. Amèn. Si w gen yon enfòmasyon ke Bondye ba ou pou bay pèp lan, ba li l. Pafwa yo panse si yo bay enfòmasyon an, yo p ap gen enfòmasyon pou bay nan demen. Men si se Bondye k ap ba ou enfòmasyon, m kwè Bondye se chak jou l ap download enfòmasyon nan sistèm ou pou w pote bay. Ou p ap janm manke pou bay. Amèn. Paske Jezi di dlo sa a li bay lan s on dlo k ap tounen yon fountain anndan w ki p ap janm sispann koule. E si dlo sa a ap koule anndan w ki pa janm seche a, w ap toujou genyen pou bay. Sa vle di lè yon moun vin kote w, li vin chache, ba li. Jezi di konsa, gratis li ba ou, ebyen ou menm tou, ou bay li gratis. Kisa w te fè pou te jwenn don an? Bon, petèt sèlman gen moun k al pran pwen, si se pwen w t al pran pou w gen don sa, don de entèpretasyon, don de gerizon sa, m ka konprann. Men si se nan Bondye ou jwenn li, paske w t ap priye, paske w se yon sèvitè Bondye, Bondye ba ou don sa a pou w ede pèp lan, ebyen gratis Bondye ba ou li, ebyen se gratis ou sipoze bay li. Amèn. M ap antre nan etid la pou ou. Premye kote m ap li pou nou se nan Actes des Apôtres chapitre 2 vèsè 17 kote Bondye ap pale li di men sa ki pral rive nan dènye jou yo. Se Bondye menm k ap pale. M ap vide lespri m sou tout moun sou latè. Pitit gason nou ak pitit fi nou yo va pale tankou pwofèt. Jèn gason nou yo va gen vizyon, granmoun nou yo va fè rèv. Wi, lè sa a, m ap vide lespri m sou tout sèvitè m yo, fi kou gason. Nou tande? Fanm e gason. Nou tout ap gen menm don yo. Se pa gason sèlman. Amen. Bondye di fanm kou gason, l ap vide lespri li. Nou va fè rèv, revelasyon. Amen. Epi yo va bay mesaj ki soti nan Bondye. Mesaj sa a, sa sa vle di pwofetize. Moun ou wè k ap pwofetize yo, e pa moun k ap bay manti nan. M ap pale w pwofetize an d'autres langues, epi gen yon lòt moun menm k ap entèprete sa moun nan ap di an. Se don sa yo Bondye te di l ap ban nou nan dènye jou yo. E dènye jou yo se jou sa yo nou wè n ap viv la kounye a. Amèn. Bondye di se sa l ap fè pou nou. Se sa l ap fè pou pitit li yo. Paske nou wè menm moun ki pa kwè yo, yo fè rèv tou. Tout sa ki pral rive, gen moun ki pa menm kwè, menm ke, paske nou tout se pitit Bondye. Se kòmsi nou kay. Amen. W ap jwenn ou gen pitit. On paran gen dwa pi renmen pase yon lòt akoz de sa ki pi obeyisan, sa ki pi konn, ou konprann, ki konprann manman ou papa ki toujou ap fè sa manman l di, e sa k pa fè sa manman l ak papa l di an, w ap wè manman w ti jan, w ti jan avè l, men sa pa vle di l pa renmen l lan, li pa ta renmen l mouri, li pa ta renmen anyen rive li, li l ap toujou priye pou Bondye pwoteje l. Amèn. Sa vle di Bondye ap vide lespri l sou tout chè. E sa Bondye di nan Actes des Apôtres chapitre 2. E nan Jòb, m ap vire avèk nou, kote Bondye, kote youn nan zanmi Jòb yo t ap pale ak Jòb, li t ap di Jòb, se nan Jòb 33, vèsè 14, kote l ap di, Bondye pale divès jan Men pèsonn pa okipe sa l ap di. Lè moun kouche nan kabann yo, lè yo nan fons dòmi lannuit, Bondye pale ak yo nan rèv, nan vizyon. Li fè yo konnen sa li gen pou li di yo. Li ba yo avètisman pou yo mache sou piga yo. Sa vle di, gen yon seri de vye rèv ou fè, ou wè ou pral mouri, ou pral tonbe. Se yon avètisman Bondye pot ba ou, wi. Kapab gen yon bagay w ap fè pandan jounen an, chak jou, ke Bondye pa vle w fè. Li voye yon vye rèv ba ou pou fè kè w sote, pou w ka pran men w, pou w ka kite movèz vi sa w ap mennen an. Se konsa wi Bondye voye avèti nou. Bondye avèti w pwòp ou menm. E pafwa, lè Bondye wè nou pa tande, li konn menm voye yon lòt moun sou chemen nou. Li konn menm voye yon sèvant, yon sèvitè vin di w. An parabòl tou, pafwa, li sèvitè an, sèvant lan, li vin pale avè w an parabòl. Paske Bondye moutre l yon bagay, li pote l ba ou, men ou menm, ou sou men w, Bondye te gentan pale avè w deja. Ou ta sipoze konprann sa sèvant lan vin di w lan. Amèn. E se konsa Bondye pale. Li vle pou yo kite move chemen y ap swiv la, pou yo pa kite lògèy vire tèt yo. Amen. Konsa, yo p ap mouri, y a sove lavi yo. Sa vle di, wè, Bondye pale divès jan nan vèsè 14 lan, men pèsonn pa okipe sa l ap di. Lè moun kouche nan kabann yo, lè yon moun nan fon somèy nan lannwit lan, Bondye pale avèk yo nan rèv e nan vizyon. Amèn, se konsa Bondye pale. E nou wè se pa sèl la Bondye pale. Si n ap pran egzanp depi sou, ann di, Jozèf, nou gen Jozèf kòm gwo egzanp. Jozèf se youn nan moun nan bay rèv li yo, ou wè sa frè l yo te fè l. Frè l yo te vin jalou de li. E mwen menm se pi gwo leson tou m vin aprann. Se pa tout bagay Bondye di m, Bondye montre m pou m apral di moun. Paske gen moun k ap jalou de ou menm, gen moun k ap rayi w. Gen de bagay Bondye ap montre w sou lavi yon moun. Moun ki di se kretyen, ou gen dwa kretyen epi w ap viv yon vi ki pa bon devan Bondye, e Bondye menm, pou l etire moun ki bò kote w nan fènwa, l ap devwale yo pou moun sa li menm ka pran men l avèk ou. E sa pou nou kwè kretyen, ou menm ki al legliz, ou menm ki rele tèt ou sèvant Bondye, men sa m vle w konnen jodi an, pa gen anyen Bondye ki te kache. Bagay lan nan, ou pa bezwen t al fè bagay lan pou Bondye pa gentan. Bondye gentan wè sa k nan kè w la. E sa w ap planifye nan kè w lan, kòm m te deja di ou deja, Bondye ap revele l, l ap devwale l a pitit li yo, pou l pwoteje pitit li. Depi l wè ou s on pwotestan ki anndan legliz, k ap planifye mal sou lavi lòt moun, sè w, frè w, Bondye ap devwale sa a sè a, a frè a. Bondye p ap kite anyen kache. Amen. Sa vle di jounen jodi an, se paske yo pa edike nou. Petèt si nou te edike sou pozisyon sa a ke Labib genyen an, gen anpil bagay kretyen pa t ap fè. Gen anpil bagay pastè, lidè yo, amen, yo pa t ap fè. Men, dèske yo gentan wetire l, yo gentan wete bagay revelasyon, rèv lan, yo di w se vant ou k plen, yo di w se kochma, yo di pa gen revelasyon ankò, yo di w dènye revelasyon an, se nan Apokalips li ye, moun pa reve ankò, yo di w depi w ap reve se vant ou, se kochma, o wi se paske bagay lan te nan lide w deja pandan jounen an, se paske w ap panse de li ki fè w ap reve l. Sa yo ladan l tou wi, sa ladan l tou, men gen de revelasyon revele. Lè w pantan nan dòmi, w ap kalkile sou, w ap di, waw, sa pa ka bagay vant plen. Revelasyon sa pa ka bagay vant plen. Amen. Lè Bondye vin pale avè w dirèk nan dòmi pou l di w men sa entèl pral fè, pou l montre w plan ènmi sa ou genyen an, Sa pa ka bagay vant plen, m pa t ap, bon m pa t menm ap panse avè w menm, epi m wè men sa w pral fè. Sa pa ka bagay vant plen. Sa se travay Bondye. Sa vle di, pran men nou nan legliz la. Pa gen yon bagay k ap fèt andedan legliz la pou Bondye pa montre l a yon sèvitè k ap priye. Men gen anpil sèvitè, e sa k fè w wè gen moun ki kòmanse al nan yon legliz, li kite. Moun nan kòmanse al legliz lan, li kite paske gen bagay Bondye montre l ki pa dwat andedan legliz lan. Ebyen l jete l. Legliz sa pa pou li. Gen de magouy, gen de kach kach li byen, li wè k ap fèt andedan legliz lan, Bondye montre l, ebyen li menm, l ale. Paske lè Bondye montre w yon bagay, li avèti w, ou rete sa w pran se pa w. Amèn. Sa vle di kretyen, revelasyon w yo, rèv, vizyon w yo, yo enpòtan. Men sa m ap di w tou, fò w kapab konprann tou pou disène, paske genyen, tankou m di w, gen diferan kalite rèv. Wi, genyen rèv ki vini akoz de yon bagay ou t ap panse, akoz de, amèn, yon, whatever sa l ye a, akoz de yon pwoblèm ou ap panse avè l tèlman two, ou vin fè rèv de li. Oswa si w ta vle reyalize yon bagay, ou gen dwa wè w nan rèv lan w ap fè sa ou vle reyalize an. Gen tout bagay sa yo tou. Men lè se Bondye ki vin pote yon mesaj ba ou tou, ou sipoze disène sa ki kote l soti. E ènmi an, Satan tou, konn voye revelasyon tou. Amen. Fò w ka priye. E lè w fè revelasyon sa yo, se priye w priye. Si se yon mesaj Bondye voye w pou w al bay, w ap priye, w ap mande Bondye, èske m sipoze pote mesaj sa ale, oswa èske m sipoze kenbe l pou kont mwen? Amen. Genyen mesaj Bondye bay, se pou w pote bay. Genyen, se jis pou ou, pou avèti w, pou montre w, pou ouvè je w, pou pa rete nan fènwa. Se konsa Bondye vini. Amen. Bay rèv nou yo plis enpòtans jodi a. Ok, pa tande okenn pastè k ap di w rèv ou yo se vant plen, se kochma. Ok, se pa vre. Paske se konsa Bondye pale avèk nou. Nou wè nan Detewonòm, nan Nonb, nan Nonb 12, kote Bondye t ap fè Miryam avèk Arawon obsèvasyon poutèt Moyiz. Yo t ap plede di, a, nonm sa a, èske se li menm Bondye pale avèk li sèlman? Bondye pa pale avèk nou tou? Wi, Bondye pale avèk nou tou. Men Bondye vini, l vin di yo, lè gen yon pwofèt nan Nonb 12, vèsè 5, vèsè 5 lan, Bondye desann, li vin pale avèk yo. Bondye di yo lè gen yon pwofèt nan mitan yo, se nan rèv, nan vizyon, li pale avèk pwofèt sa a. Sa vle di tout pwofèt ou wè k ap vin ban nou mesaj ki ekri yo, Danyèl, Ezayi, tout nèt, Jeremi, moun sa yo se nan rèv, se nan rèv wi, se revelasyon, se vizyon, pandan y ap dòmi, Bondye menm parèt devan yo. Bondye di se sèl Moyiz li te pale avèk Moyiz fas a fas. E se poutèt sa, Bondye te oblije parèt devan mesyedam sa yo pou l fè yo kite pale lidè mal. Paske yon lidè ke Bondye ap parèt devan l fas a fas, l ap pale avè l, se yon lidè pou bay anpil enpòtans. Se yon lidè ou ta sipoze menm mache tèt ba devan l. Li pa menm jan a lidè jodi yo non. Lidè sa a, yon lidè Bondye ap pale avè l. L ap monte montay lan chak jou, l pral meet avèk Bondye sa a. Lidè sa a, se yon lidè, lè w wè l ou ta sipoze mache tèt bese devan l. Men jalouzi, jalouzi, rayisab, rayisman te ap gonfle nan lestomak pwòp sè l, pwòp frè l. Ou wè bagay lan, menm nan depi lontan wi sa ye, frè w. Sè w. Si m bon, se ou k bon. Han, si m fè siksè, se sè mwen, se frè mwen, paske m p ap manje pou kont mwen. Men yo ta renmen se yo menm ki pou genyen. Bondye chwazi moun li vle. Lè moun, bon, nan chwazi Bondye chwazi moun li vle an, se kè w wi. Se pa abiman ou mete sou ou pou parèt bon an, non. Se pa paske tèt ou mare, men longè wòb ou sou ou, men gwòsè vès ou, kravat ou, kòl ou, byen kostime. Bondye pa gade sou sa. Si se sou sa w panse ou parèt kretyen devan Bondye, men jodi a m vin di w non. Bondye ap gade andedan w, sa k ap pase nan lide w, sa k ap pase nan kè w, kiyès ou ye, èske w gen renmen, èske w gen padon andedan kè sa a. Se anndan w wi, paske Bondye di se sèl li menm ki wè tout sa k ap pase andedan w, andedan tèt ou, panse w yo. Mwen menm, ou gen dwa chita bò kote m nan, epi w ap pale sou mwen la, andedan w, Bondye wè l, mwen menm mwen pa konnen, w ap griyen dan avèk mwen, m pa konnen. Men pa bliye, Bondye pral revele m, Bondye pral voye revelasyon pou l di m pran men m paske ou gon ènmi k ap kouche menm sou menm kabann avèk ou, ou gon ènmi, ou gon ènmi, amèn, ki gen kle lakay ou. Amèn. Pran men nou jodi an si n pa t konn sa, pou nou konnen ke Bondye pa gen yon bagay li pa devwale, ke e tout sa nou wè k ap pase nan mond lan jodi an, tout sa nou wè k ap pase nan mond lan jodi an, Bondye montre bagay sa yo avèk pitit li yo deja. Depi se bagay ki pral pase, Bondye gentan montre yon moun. Tranblemanndetè pral fèt Ayiti. Bondye montre anpil moun sa. Pou yo te fè yon gwo priyè, yon jèn. Pa gen moun ki te tande. Kowonaviris la ap vini an, menm bagay lan. Pou yo te fè yon jèn nasyonal, paske gon bagay ki pral rive nan peyi an. Pa gen moun ki tande. Men ankò yo revele ankò lòt bagay ki pral pase an Ayiti, dans le monde entier, pou yo fè yon jèn nasyonal, pou tout moun ap priye, pou tout legliz yo met tèt yo ansanm. Pa gen youn ki vle met tèt yo ansanm. Ebyen, sa k pase? Lè pa gen tèt ansanm, ebyen, deblozaj. Si nou pran egzanp, nou tout legliz yo, men sa m rayi an, nou tout legliz yo, n ap li liv Estè, nou wè jan Estè te fè yon jèn, li te fè tout jwif yo, amèn, piti kou gran, pou yo tout te antre, amèn, nan lapriyè, yo fè 3 jou y ap jene, jene an pa manje. Amèn. Y al devan Bondye pou Bondye etire sa k ta pral pase a. Men pa nou menm non, nou p ap fè sa. Men n ap preche sou sa. N ap preche sou li, n ap di men sa Estè te fè, Estè kòm bèl egzanp, fanm sesi, fanm sela, n ap fè bèl prèch. N ap voye monte. Ahan, n ap pale de Estè, rive, soti jodi an rive demen. Men depi tout sa Estè te fè yo, nou pa fè yo. Paske n pa ka ret grangou. Jounen jodi a sa, men lòt pwoblèm ki egziste andedan legliz la, ou pa jwenn legliz k ap jene ankò. Amèn. Ou pa jwenn pastè k ap fè pèp li a jene ankò. Yo rele, yo di yo fè jèn, oh, vin nan jèn, vin nan jèn chak samdi. Men yo pa di yo sa jèn nan vle di nan. Jèn se yon jou ou pran, amèn, ou mete de kote tout sa w te konn bwè, tout sa w te konn manje, telefòn nan, televizyon an. Non, kounye a, w ap pase yon tan pèsonèl avèk Bondye, w ap rele devan Bondye. Amèn. Pou gerizon, pou lapè, pou peyi w, pou fanmi w, pou pitit ou. Se pa yon jou ou leve w plen vant ou al priye non. Se yon jou ou pran, ou di, jounen sa m p ap manje toutotan Bondye pa delivre m. Amèn. Toutotan Bondye pa delivre m, mwen p ap manje. E lè Bondye wè n ap fè sakrifis sa yo, li tande priyè nou. Paske pou moun fè yon jounen l pa manje, se gwo bagay. Ou wè bèl manje ap pase devan w. Pou Bondye wè sant manje ap moute nan nen w, ou pa manje, a, Bondye ap desann. Men nou p ap fè sa. E lòt kote ankò, nou wè ke Bondye pale nan revelasyon. Amen. Nan tout liv lan nèt, an nou pran egzanp sou Jezi. Lè Jezi pral fèt, Bondye voye yon zanj kot Mari pou di Mari, pou pale a Mari, pou l di Mari, men sa k pral rive, ou pral ansent. Sa a se te yon vizyon je klè, moun nan, zanj lan parèt, li vin pale a Mari. Men pou Jozèf, se pa t menm bagay. Jozèf menm, se pandan li t ap dòmi, zanj lan parèt nan rèv lan, li di Jozèf, Ou pa bezwen pè pran mari pou madanm ou. Paske Jozèf te gentan pral, lè Jozèf wè vant ap monte, petèt mari t ap krache, li kòmanse ap poze kesyon. Paske li poko marye, li poko kouche a mari. Kòman mari fè ansent? Ebyen, kòm òm saj, li t ap planifye pou l kite avèk Mari tou dousman, san bri, san kont. Epi men zanj lan ki parèt devan l nan revelasyon pandan l t ap dòmi ki di l, ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou, paske travay sa a, pitit sa a, se travay Lesentespri. Amen. Si w ap li nan premye chapit Matye a, se la a w ap wè Jezi, la naissance de Jésus, kòman l fèt. Plizyè fwa ankò, zanj lan parèt devan Jozèf pou l di l, pou l li l sa pou l fè. Amen. E nou wè lè 3 wa maj sa yo te wè zetwal Jezi, amen, te file nan syèl lan, ebyen, yo te ale kote wa Ewòd pou y al mande l èske l konnen wa sa a ki fèk fèt lan. Ebyen, wa Ewòd te voye yo al tcheke ki kote pitit sa a te fèt pou l te ka touye pitit lan. Men 3 wa sa yo pa t konnen. Men sa k te vin pase pandan yo t ap dòmi ankò, yon zanj parèt devan yo nan yon revelasyon, li di yo, piga yo tounen kote wa Ewòd, ale fè wout nou, fè yon lòt chemen, paske plan wa Ewòd se pou l te touye Jezi. Amen. Nan yon revelasyon ankò. Amen. E nou wè ankò tout pakou Jozèf, ale retou, Jozèf ale an Ejip avèk pitit lan. Yon zanj ankò vin parèt kote l pou di l pou l kite Ejip, paske wa Ewòd mouri, paske l te kite Betleyèm. Amen. Li te kite Betleyèm akoz de wa Ewòd. E wa Ewòd menm, sa k pase lè l vin mouri? Li te mande, zanj lan mande l pou l retounen, men lè l pral retounen kounye a la, li pran nouvèl ke se pitit wa Ewòd ankò ki vin moute kòm wa, li te pè, l pa t vle ale, men nan yon lòt revelasyon ankò, Bondye parèt devan l, li pale avè l. Li di l men ki kote pou l ale. Sa vle di Bondye kontinye ap pale nan revelasyon yo avèk ou, avèk mwen, men nou pa ba yo enpòtans. Maladi, kèlke yon maladi k pral tonbe sou ou, Bondye gentan montre w. Pandan kowona sa, se pa de moun Bondye te revele maladi sa pral tonbe sou yo. Amèn. Bondye revele epi moun menm ki konnen ki gentan pran men yo nan lapriyè, maladi a pa tonbe sou yo. Paske Bondye gentan di yo. Amèn. Sa vle di ou menm jounen jodi an, m ap konseye w. Gen anpil lòt kote ankò ke Bondye pale nan revelasyon yo. Men m p ap gentan pran tout pou ou. Petèt m a fè yon lòt etid. Nou wè tout liv Danyèl. Bon, si n ap pran Danyèl menm, Danyèl se yon lòt moun kote Bondye pa ap pale avè l toutan nan revelasyon. Nou wè Nebikadneza, yon gwo wa ki fè yon revelasyon. Revelasyon ap toumante l paske l pa genyen, li pa konprann li. Ebyen, kiyès ki vin entèprete l pou li? Danyèl. Amen. E Danyèl li menm entèpretasyon sa a li jwenn nan, e pa je klè, se nan dòmi wi Bondye pote l ba li. Bondye parèt devan l, li ba li entèpretasyon rèv lan. Ok, sa vle di tout pakou liv Danyèl lan, se menm bagay lan. Amen. E si nou retounen ankò nan Jozèf, nou wè Jozèf ankò, Farawon fè yon rèv, kiyès ki entèprete l? Se Jozèf. Jozèf, pandan yo voye Jozèf nan prizon avèk tout òm de konesans yo, epi yo tout fè rèv pandan yo nan, yo tout fè, yo chak te fè yon revelasyon ki te gen diferan meaning. Kiyès ki entèprete rèv sa yo? Se Jozèf. Amen. Sa vle di rèv yo genyen enpòtans. E jodi an, sa m ap konseye w fè, kòmanse pran yon kaye. Tout sa w bay enpòtans, Bondye renmen sa. Kòmanse pran yon kaye jounen jodi an. Lè Bondye montre w yon bagay, Kòmanse ekri l. Lè w leve, ekri tout sa w ka sonje. Amen. Se fason pou montre Bondye ou bay sa l ba ou an enpòtans. E gen bagay Bondye pral montre w, se pou fiti an, se pou w ka sonje, a, Bondye te gentan montre m sa wi. Lè w al nan kaye sa w ap li, pou w wè Bondye te gentan montre w. Amen. Sa vle di jodi an, bay revelasyon yo enpòtans, se sa m vin di w. Bondye ap pale avèk ou e li vle w tande. Wi yo di w se vant ou k plen. Wi yo di w se kochma. Men jodi an m vin di w, wi sa ladan l wi, men Bondye pale avè w plis ke rèv vant plen yo. Bay rèv, bay revelasyon Bondye yo enpòtans paske Bondye di lè gen yon pwofèt nan mitan nou, se nan revelasyon, nan vizyon li pale avèk yo, avèk nou. Ok, Bondye di nan dènye tan l ap vide lespri l sou tout chè. Jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, vyeya yo, yo va fè rèv, yo va fè vizyon, yo va pwofetize, yo va pale an dotre lang, yo va bay mesaj ki soti nan Bondye. Amen. An nou kòmanse pran legliz Bondye a o serye, don espirityèl yo. Amen. Pou legliz la ka kanpe ankò fèm. Pou nou pa gen yon legliz k ap fonksyone ankò sou yon sèl pye. Amen. Legliz lan dwe ap fonksyone avèk tout don yo. Se pa sèl preche, chante, priye sèlman. Men don de revelasyon yo, lè legliz lan pral kraze, gen moun Bondye ap revele legliz lan pral kraze. Lè pastè ap vòlò, lè pastè ap fè magouy, lè pastè ap antere moun tou vivan nan legliz lan, gen moun Bondye moutre sa. Ya. Bondye moutre w sa. Menm lè w pa ka pale, men menm lè gen moun ki pa pale, Bondye montre bagay sa yo toutan. Amen. Jounen jodi an, mwen vin di nou, o non de Jezi Kris, amèn, ki bay lavi an, pran revelasyon nou yo o serye. Paske Bondye vle pale avè w, Bondye ap pale avè w. Lè w leve le maten avan w kouri, pafwa nan kouri nou, nan kouri tou nou konn bliye. Nan kouri pral travay le maten, nou bliye. Men sa m ap di w, menm lè w pa gen tan pou w ekri l lè w leve nan kabann ou an, mache avèk yon kaye lè w nan travay lan, lè w nan brek ou. Ou ka chita w ap ekri tout sa w sonje, sa Bondye te montre w. E anmezi w ap ekri, w ap wè Bondye ap ba w plis toujou, Bondye ap ba w plis mesaj sou legliz ou a, sou pastè w la. Men menm gen bagay Bondye ap montre m sou legliz mwen, sou pastè m, sou lidè, sou tout manm yo nèt. M ekri yo, m pa pral fè, m pa pral pale afè moun. Men Bondye montre m yo pou m ka ouvè je m, se pa tout bagay yon moun ap di ki vrè. Se pa tout bagay yon moun ap fè ki vrè. Sa vle di Bondye ap pale avèk sèvant li yo, nou bezwen ouvri zòrèy nou pou nou tande. Se la m ap rete avèk nou. Ke Bondye fè nou gras aswè a pou nou kòmanse pran travay Bondye o serye, pou nou pran ministè Bondye ba ou a o serye. Ok, pou ou pran tout sa Bondye bay legliz la pou l fonksyone, ok, o serye. Yo di w moun k ap pale an lang se manti y ap bay. Yo di w tout pwofèt se manti. Wi, menm jan nan tan lontan te gen fo pwofèt, te gen fo, te toujou gen fo, men pami fo yo te gen vrè. Amen. Bay travay Bondye yo, bay don yo, bay kado espirityèl yo enpòtans jounen jodi an. E Bondye va beni w. Chache, chache don espirityèl yo nan 1 Korentyen 12, 13, 14. Li pale de tout don espirityèl legliz sipoze genyen, ke moun sipoze genyen. Amen. Al li chapit sa yo pou je nou ka ouvri sou legliz la. Lè w wè yon legliz se chante, danse, preche sèlman w wè k ap fèt, ou menm kòmanse ap poze kesyon, kote moun k ap pale an dotre lang yo? Kote moun k ap resevwa mesaj nan men Bondye yo? Amen. Kote moun k ap pwofetize yo? Paske nou bezwen sa. Ou konn fè yon revelasyon. Epi se lè ou rive nan yon legliz pwofetik, epi ou jwenn menm sa Bondye sot ba ou nan revelasyon, ou jwenn konfimasyon nan bouch yon moun ki pa t menm konnen menm. Se poutèt sa l enpòtan, wi. Wi gen fo, men gen vrè. Pami fo w ap toujou jwenn vrè yo. Pami vrè w ap toujou jwenn fo, ap toujou gen fo, ap toujou gen vrè. Men kòmsi m wè nou plis kwè nan fo. Jounen jodi an, bay travay Bondye enpòtans. E Bondye va ban nou plis enpòtans tou, li va pale avèk nou plis. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke travay sa, pawòl sa antre andedan w, epi pou li transfòme lavi w. Amen, pou sispann pèdi batay, pou sispann fè echèk, paske revelasyon yo, yo vini pou yo ede w pou pa fè echèk, pou pa pèdi batay ankò. Ke Bondye beni w. Amen.